ke nou rele teren jenès la. Teren jenès la, li vle di anpil bagay. Li vle di se yon espas ki pou jenès ayisyèn nan, pou timoun, pou ti gason, pou ti fi, pou yo eksprime tèt yo, pou yo fè spò, e pou yo retire kò yo sou de lòt teren ke nou ta ka trennen yo, men pou nou mete yo sou teren spò a, teren edikasyon, teren lanmou a, teren anpil disiplin, anpil sakrifis pou rive yon bagay. E jodi a, sa fè m yon gran plezi. Se pratikman teren jenès nimewo 4, paske nou te fè youn nan FIC, nou te kòmanse fè lise Petyonvil, nou fè youn Okap. Jodi a nou ateri Site Solèy, se pou montre moun yo ke peyi a pa rete Repiblik Pòtoprens, Repiblik Petyonvil. Nou vle fè teren jenès sa yo toupatou nan peyi a. E nou kwè ke siy sa, se yon siy fidèl ke nan yon alyans sektè prive avèk sosyete sivil, pa lè mwenn yon sosyete sivil anndan kè Site Solèy, li ka bay yon rezilta ki kapab benefik pou tout yon kominote. Nou vle fè teren jenès sa yo toupatou nan peyi a, nan lòt vil pwovens, nan lòt katye. Mèsi. Mèsi bokou. Men se nou pou m remèsye epi pwoteje teren an. Teren an se pa nou li ye. Sa vle di nou pral pwoteje l, nou pral kenbe l pwòp. Epi tou sa n ap fè ladan l, fò l pozitif, oke? Avèk anpil lanmou, oke? Bon antrènman, anpil disiplin. Men se sa nou vle, se pou timoun yo ka eksprès tèt yo, epi pou nou jwi de, si chak katye te gen yon bagay konsa, epi li pa yon bagay de Kakos Kids, se Ti Ralph Kids, entèl entèl Kids ta fè l, men se pou timoun yo, m asire nou, lè timoun yo pi byen grandi, lè timoun yo byen prepare, a laj sa, y ap fè de meyè adilt, e lè yo fè de meyè adilt, Ayiti ki gen pou pi fò. Edikasyon mantal ak fizik pa dwe mache youn san lòt. Pou n devlope, met tèt ansanm, ak respè nou va vanse. Pwoteje anviwònman, se devwa nou tout li ye. Met teren tout kote, se yon van chanjman soufle. E li k ede m. Men m ap di Sakala mèsi anpil. Mwen di Kako mèsi, Sakala mèsi pou direksyon y ap pran avè m, pou chimen y ap pran avè m, pou mete m nan wout devlopman. Mwen santi m kontan, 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 kontan jwenn avèk moun sa yo jodi a. Espesyalman Daniel Tilias, Hérode Laurent, direktè Felier avèk Kako, m ap di yo mèsi, mèsi, mèsi dèske yo kenbe m nan yon bon chimen. Timoun, li enpòtan pou nou bat bravo chak fwa men rele yon moun la, li pral vin jwenn mwen, paske san yo menm, tout sa a t ap rete yon rèv. Bat yon gwo bravo pou mwen pou Let Alaska, reprezante pa mesye Clifford Andal. Men ekip la. Epi la a kounye a, nou pral rele men Caprice. Se madam Blanco ki la. Sa se yon boulanjri ki nan zòn nan. Yo fè krèm tou. E non sèlman yo ede nou, y ap konstwi, yo gentan betone kwizin nan. Y ap ede nou. Yo la chak jou epi yo bay yon pakèt pen pou timoun yo lè zapremidi. Bat yon gwo bravo pou li, pou mwen silvouplè. Asfalt nou wè ki fèt la, wout ki fèt devan an, se Vorbe Fils. Bat yon gwo bravo pou nèg sa a nou wè la a. Bat yon gwo bravo pou Makar ki reprezante pa Reginald Macon. Bat yon gwo bravo pou yo pou mwen silvouplè. Pa gon batay m ap mennen pou timoun, pou sosyete a, pou sosyal an Ayiti, konpayi sa a pa avè m, MSC Trading. Bat yon gwo bravo pou Stanley Andal. Espwa peyi a se nan men jenès la li ye ok e granmoun yo nou menm nou gentan echwe donk kounye an fò nou bay chans a timoun yo fò nou fè timoun yo grandi nan yon anviwònman ki pi pozitif e ki gen anpil lanmou pou ke timoun yo santi yo ke timoun yo ankadre. Nan vil kou nan pwovens moun yo mande n ap pwoteje l ansanm nou va mache. Ann bay timoun yo yon espas pou yo evolye. Chaje lòt teren. Men teren jenès la, se avni peyi a.